Guys, mwen salye nou. Mwen espere ke nou trè byen. Mwen swete ke chak moun ki pral koute la, konprann byen e tande byen sa m ap di. Sa m ap di la. E m kapab di nou, atè a la, mwen fache. Mwen fache, e lè m di m fache a, m fache. M toujou di e m toujou pale. E mwen menm mwen pa lach. E batay ke mwen menm m ap fè a, e batay pou pèp ayisyen an, mwen deside di l. Si Morvan kwè lan tèt li, se pa yon ti fif ke li ye. M ap mete 25 mil dola la. Mwen mande Morvan yon konba pandan 5 minit sèlman. Mwen di l e m ap redi l. Jodi a se pa kache dèyè mikwo pou w moutre ke w se moun. Mwen mete 25 mil dola la. M bay Morvan 5 minit devan pèp la, devan lemond antye. Gen plas pou sa. 25 mil dola pou nou fè 5 minit ansanm sèlman. Jodi an, m ap di l e m ap redi l ankò. Yon batay peyi pa yon jwèt. Yon batay peyi pa yon jwèt. E m ap redi l ankò, m ap batay pou peyi m soti nan sa l ye a. M pa gen kòb tchoul sistèm lan men m, m pa gen kòb prezidan lan men m, m pa gen kòb senatè lan men m, e mwen menm mwen di l, gon ti vakabon ki Lafrans, m p ap menm pale avèk sa menm. M p ap menm di sa anyen. Paske se sou yon sèl ren sèlman l ap mache. Jodi an, m pa moun ki rete avèk moun. E m pa moun k ap manje nan men moun. M pa moun ki pè moun. E m atè a la nan Montréal la la, avèk ti vakabon Morvan nan. E mwen di l, se pa kache dèyè mikwo. Se Busta John k ap pale atè a nan Montréal la la. M mete 25 mil dola pou Morvan gen fè 5 minit avèk mwen sèlman. Nan boul figi l pou m moutre l de fwa de konbyen l fè. M pa pral nan kache pou m voye mesaj. M pa pral nan kache pou m di m pral goumen avèk ou. M vle ke pèp la wè. M ba w, m ap bay Morvan 5 minit, se anbilans ki pou pran l. Pou l, pou y al gade si l ap reviv. 5 minit sèlman. Jodi a m vle moutre tout moun. Batay peyi pa lan jwèt. Lè w ap fè yon batay ou kanpe dèyè batay ou an. Batay peyi pa lan jwèt. Nèg k ap fè makak, grimas, ap di si, ap di sa, mwen, mwen fini avèk sa. Jodi a mwen, mwen di l e m ap redi l ankò. N ap fè makak, moun ap ede yon peyi soti lan sa li ye. Aprè sa n ap fè makak, n ap di moun ap pote zam bay kiyès? Si jodi an kapab gen moun ki gen konsyans an Ayiti, se gras a batay la wi. Si jodi an gen moun la ki kwè nan yon peyi, pou gen moun la nan dyaspora ki vle tounen lakay yo, se gras a batay la wi. Se gras a batay sa wi. Nou la n ap pran kòb nan men moun, n ap kraze yon peyi pou pa kite peyi a soti nan sa li ye an. Jodi a mwen menm mwen di l de viv vwa. Mwen m pa gen pase sou kote. Jamè m p ap touche pèsòn san ke mwen menm mwen pa di yo. M pa janm fè sa e m p ap janm fè sa nan vi m. Ou konprann? M pa lach. M pa nèg k ap kanpe dèyè mikwo. M gen 2 men. Se yon gason m ye. E mwen, mwen di l. Mwen mete 25 mil dola nan boul figi Morvan ki la nan Montréal la ansanm avèk mwen. M p ap mache chèche w non. Menm fanmi w ap kontan ke tèlman m ap tape w. Peryòd. Tande sa m ap di w la. Se pa yon menas ke m fè. Mwen menm gen kote gen ring la. Mwen vle pou Morvan defye Busta John. Se bouch ou gen sèlman. E m ap di l. Se bouch ou gen sèlman. Mwen vle ke Morvan defye m mwen menm atè a nan Montréal la. Menm kote m ye avèk ou. Pa kache, w ap kache. M pa pral kenbe w nan lari. Jamè o gran jamè. M pa lach mwen menm. M pa pral kenbe Morvan nan lari mwen menm. Se batay peyi m ap fè. An nou wè kiyès ki kapab bat lòt. E mwen menm mwen di l, nan mitan 5 minit sèlman m mande 25 mil dola pou 5 minit. Pou m wè mwen menm, si w ka kanpe devan m pou 5 minit. Se yon timoun ou ye. K ap kache dèyè mikwo, kache dèyè si. Mwen, mwen nan lari tout kote. Mwen patou. M vle koresponn avèk ou, men devan pèp la. Pèp ki kwè a. An nou moutre kiyès ki gason. An nou moutre kiyès ki moun. Mwen met 25 mil dola la. Vin defye m an 5 minit sèlman. E peryòd. E sa sèlman m te vle di. Pase mwen, mwen di w, Ayiti, l ap soti nan sa li a nan boul figi nou mesye. Ke n ap kraze yon peyi, n ap detwi yon peyi, n ap pran kòb nan men vwayou pou nou detwi yon peyi. Non, sispann pale dèyè mikwo. Afwonte m. M pa mande w anpil. 25 minit pou 5 minit. 25 mil dola pou 5 minit. Moutre pèp la ke se gason w ye. Moutre ke pèp la, se pa bouch ou genyen. E m pa menm di w gen bouch non, ou gen djòl. Moutre pèp la, ebyen seryozite lakay ou. E Busta John di l, li voye l nan boul figi w. 5 minit pou 25 mil dola. Ou defye m sou yon ring, kèlkeswa jan w vle defye m nan, devan pèp lan, pou nou moutre ke se pa yon fif ou ye, se pa yon timoun ou ye. Nan boul figi w, kòm ou pa pè pèsòn, men mwen menm mwen vin chèche w mentnan. M di w vini. Paske m pa pral vin touche w. Poukisa m pral vin touche w dèyè moun? Poukisa? Non! Devan moun sa yo w ap pale a, vin moutre yo ke se gason w ye. Atè a la! Vin moutre yo se gason w ye. Pou wè m pase sou w fò ta di se yon tren k ap mache sou ou. Nan 5 minit sèlman m mande w. Imajine w. Prepare l avèk ekip ou an. N ap ban m 5 minit sou yon ring de, kèlkeswa se yon ring de bòks, karate ou kong fu sa w vle an. 5 minit sèlman. Epi w ganye 25 mil dola. Nan men bòs la John. That's it. Period. Pa gen nèg ki nan griyen dan avèk okenn moun. Mwen menm se konsa mwen menm mwen fè l. M pa nan batay bouch pou bouch avèk moun. Non. M nan batay avèk de men m. M konn sa m posede, m konn sa m kapab fè w. M konn sa m ka fè. Jodi a se sa m vle. Vin defye pèp lan. Vin moutre pèp la l. 5 minit pou 25 mil dola. Sispann fè makak. Sispann kraze peyi. Se yon peyi nou genyen. Sispann kite etranje ap pran desizyon pou nou. Ap fè makak sistèm, panse ke pèp la, o wi, sa w ap fè pou pèp la la? E pa anyen non. Kòm ou pa pè moun, sispann kache dèyè yon mikwo, peryòd, vin jwenn mwen. Vin jwenn papa w pou m bat ou kòm yon timoun se te papa w mwen te ye. Atè a la, nan Montréal la. 5 minit pou 25 mil dola nan boul figi w. Atè a nan Montréal la, voye mesaj ban mwen. Mwen menm, m ap òganize m pou m jwenn yon ring pou nou kapab fè l. 5 minit sèlman m mande. Y ap kwonometre 5 minit lan pou m moutre w kiyès ki Busta John nan. M pa konn bay zam. Avèk 2 men m m ap kraze w. Avèk 2 men m sèlman. M pa bezwen, m pa bagay zam. M pa nan fè zam avèk moun. E pa pè. Moutre moun yo se moun ou ye. Moutre moun yo se pa bouch ou genyen. Atè a mi avèk ou la nan Montréal la. Ap kache tout kote pa ka parèt. W ap mete si, w ap mete sa w pè. Bon w gen yon mikwo nan men w w ap fè grimas epi w pè konsa. Ti fif kote w ye. Ou pè konsa. M deklare w li mentnan. M p ap nan chèche w, poukisa m pral chèche w? M pa bezwen chèche w non. Mwen vle ke pou w moutre pèp la, mwen menm avè w ki nan Montréal la la, kiyès ki bòs nan Montréal la. Ou menm se voye w ap voye monte. Se moutre w ap moutre ke w gen bouch. M pa gen bouch mwen menm. M gen 2 men. Paske m vle moutre w. Ban m 5 minit pou m moutre w mwen m ap fè batay peyi. Tout moun ki kanpe anfas peyi, se yon sèl bagay mwen menm m gen pou avèk yo. Tout moun ki kanpe pou ke yo kite peyi a nan sa l ye. Ou tande sa Jean Jacques Dessalines te di? Nou pa sonje? Yon moun ki vle pou ke se eksteryè ki kenbe pèp sa. Se lòt nasyon ki pou kenbe pèp sa. Nan kras ke li ye an, se tèmine. Jodi a mwen, mwen di l peryòd. Ou pa pè, m pa gen okenn pwoblèm avè w. M pa pè w tou. E yon sèl bagay m pa pale mwen menm. Jodi a mwen m ap di l, Ayiti pa ka ret konsa. N ap fè makak nou an Ayiti, nou rete nan peyi etranje, n ap fè makak pandan ke moun k ap fè pou pèp lan, se li menm nou vle kòmsi detwi, nou vle mete dosye sou do l. Kisa nou te kenbe m? Nou konn kote m te ye? Nou konn tout kote m pase an Ayiti? Nou konn tout sa m t ap fè pou pèp lan an Ayiti? Nou konn kisa m mennen an Ayiti? Nou la n ap pale krak, nou pa menm kapab kanpe anfas moun. 25 minit, 5 mil. 25 mil, 5 minit. Period, guys. Ayiti p ap peri. Moutre ke se gason w ye. Pa moutre ke se yon fif ou ye dèyè mikwo. Moutre. Atè a mi avèk ou. 5 minit si nou vle rankontre pou nou kapab òganize l, pou nou òganize l. Mèsi, guys.